Bonjou e bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo sa. M ap salye tout pèp ayisyen an an jeneral k ap viv atravè lemonn. Jodi a, se yon reyèl plezi pou mwen menm pou m kapab pataje ti ide sa ansanm avèk peyi m ke m wè k nan yon soufrans ke Lèzetazini, le Kanada e Lafrans mete nou. Pa filyè de oligat kowonpi yo. Alò m ap di pèp ayisyen an kanbe rèd dèyè senatè Guy Philippe. Kanpe tankou yon bout fè soude dèyè senatè Guy Philippe. Se pou rezon sa mwen ekri tablo sa. Mwen di viv Guy Philippe. Aba caricom. Nou granmoun lakay nou. Ayiti pa timoun ki rete avèk whatever peyi. E nou gen yon bèl istwa. Se pou rezon sa a, m ap mande caricom pou l kite nou menm regle zafè peyi nou. E m gen yon sèvis ke m ap mande Guy Philippe. Si w wè le Canada, la France, Lèzetazini ap fè tout sa w wè y ap fè la yo, m ap mande pèp ayisyen kanpe dèyè Guy Philippe rèd. E si Guy Philippe wè se pèp ayisyen an ki mete l sou pouvwa, oubyen se pa lafòs ke l pran pouvwa, m ap mande yon sèvis pou l rann peyi Dayiti. Depi se anbasad le Canada, la France, Lèzetazini, pou l mete tout deyò, flanke tout deyò. Depi w wè se pa lafòs yo kite w pran pouvwa a Guy Philippe. Rann peyi a yon sèvis. Si yo pa ta vle w fè sa, m panse ke yo t ap respekte lè pèp la pale, yo t ap tande l. E yo t ap fè mesaj pèp la pase tou. Alò, nou pale ansanm avèk yo, yo pa tande. Tout sa nou di yo, yo kache dèyè caricom pou yo fè caricom pase se li menm ki kapab mete yon solisyon nan peyi Dayiti. Nou granmoun lakay nou. M pa kwè se caricom ki ka mete yon solisyon nan peyi Dayiti. Alò se pou rezon sa a, mwen voye mesaj sa a pou Guy Philippe. M mande nou pataje l silvouplè pou l rive nan zòrèy Guy Philippe. Silvouplè. Alò Guy Philippe, pèp la kanpe dèyè w rèd. Pèp ayisyen an avè w 100 pou 100. E menm lè kèkilanswa ti sa k pa avè w yo, yo minim. Se pou rezon sa m ap di w, pa dekouraje. N ap batay, nwit kòm lajou, e sa yo pa vle wè a, se li y ap wè. Menm lè w tande y ap fè konplo pou y asasinen w, men Guy Philippe pa Jovenel Moïse. E si Jovenel Moïse ou wè ka rive jounen jodi a li mouri, se paske yo te fè pèp ayisyen an rayi Jovenel Moïse. Jounen jodi a pèp ayisyen an kanpe ak Guy Philippe. Alò menm lè yo ta vle sasinen Guy Philippe, yo pap kapab. E sa yo pa vle wè a, se li y ap wè. Se pou rezon sa a, mwen fè ti videyo sa a. Alò, n ap goumen avèk yon fòs fè nwa. Nou menm, nou pa fòs fè nwa. Nou pa gen dwa ap kache tèt nou, fòk nou parèt tout kò nou. Nou parèt tout kò nou pou nou fè yo wè nou. Ke nou pa pè yo. Se pou rezon sa, jounen jodi an, mwen fè videyo sa. M ap mande pèp ayisyen an kouraj e m ap mande Guy Philippe fè travay ou avèk ekip ou. Fè tout sa w gen pou fè pou kapab pran tèt peyi a, pou kapab mete sekirite nan peyi a, epi tout pitit peyi a ki ap viv deyò, pou yo antre, pou yo vin viv lakay yo. Se pou rezon sa a, mwen di viv Guy Philippe, aba caricom. Alò pèp ayisyen an, n ap toujou rete sa nou ye a, lòt peyi p ap ka jwe avèk nou, paske nou gen yon bèl istwa, se politisyen yo ki rann ke y ap betize avèk nou. Se pou rezon sa a m ap di nou, kanpe rèd dèyè Guy Philippe, pa lage.